Mwen salye nou tout, bonswa frè m ak sè m yo k ap koute mwen. Mwen menm, mwen se frè Methon. Jodi a, mwen pote yon sijè pou nou ki di, kite Lespri Bondye dirije lavi nou. Yon sijè ankò ki di w bagay ki koz ou pa ka sèvi Bondye, e pa sa w manje, e pa sa w bwè ki mete w nan kondisyon pou w pa ka sèvi Bondye. Se de sijè sa yo m vin pale ansanm avèk nou. Kounye a la, mwen vin sou kont Mesye Franck Siac pou m vin pale pawòl de Dye ansanm avèk nou menm k ap koute m nan la. M pral pataje nou ba nou, m prale nan Matye, Matye 15, vèsè 16. M pral chèche la. Matye 15, vèsè 16. Ok. Matye 15, vèsè 16 ki di konsa. Li di konsa, Nou menm, nou menm tou, nou manke konprann. Sa e lè Jezi t ap pale, te fè yon parabòl epi disip li yo pa t konprann li, li di disip li yo menm osi manke konprann. Nou pa konprann parabòl sa a, tout bagay ki antre nan bouch yon moun, sa pase nan vant li. Apre sa, li soti deyò. Men bagay ki soti nan bouch yon moun, se kè l sa soti. Se bagay konsa ki mete yon moun nan kondisyon pou l pa ka sèvi Bondye. Se nan kè l tout move lide soti, lide touye moun, lide fè adiltè, tout lòt bagay ki pa dakò ak volonte Bondye, tankou lide vòlè, lide fè manti sou moun, lide bay manti. Se bagay sa yo ki mete yon moun nan kondisyon pou l pa ka sèvi Bondye. Men kesyon manje men lave men jan yo di l la, sa pa ka mete yon moun nan kondisyon pou l pa ka sèvi Bondye. Mwen se pa mwen, nou tande, nou menm k ap tande m la, nou wè pawòl yo kòman yo ye. Tankou nan tan Farizyen yo t ap pale de pèp Jezi yo lè Jezi t ap mache avèk disip li yo, yo di l, yo te konn ap mache a men yo san yo pa lave, yo t ap kritike Jezi, yo te pale ansanm avèk nou, li te fè nou konprann se pa lave men ki mete yon moun nan kondisyon pou pa ka sèvi Bondye, men sa k ka mete yon moun nan kondisyon pou pa ka sèvi Bondye, se kè w. Se nan kè w tout mechanste soti, paske kote kè w ye a, l pa ka deplase, se la l rete pou l di tout pawòl, pou l fè w pale moun mal, pou l fè w touye moun, pou l ba w lanvi touye moun pou sa l genyen, sa w pa ka posede pou w dèyè posede li, ou dèyè de fanm, twa fanm, kat fanm, tout sa soti nan kè w, se bagay sa yo ki mete yon moun nan kondisyon pou l pa ka sèvi Bondye. Paske nou gen yon lòt, men lòt sijè a m pral prezante devan nou, ki di kite Lespri Bondye dirije nou epi nou menm n ap wè kisa ki bon pou nou an. M pral gade pou nou. M pral gade nan Galat, nan Galat, nan Galat 5, vèsè 16 ankò. Galat 5, vèsè 16. Galat 5, vèsè 16. Galat 5, vèsè 16. Ok, Galat 5, vèsè 16. Men Galat 5, vèsè 16 la, men sa li di, Kite Lespri Bondye dirije lavi nou. Se poutèt sa, men sa n ap di nou, Kite Lespri Bondye dirije lavi nou, pa obeyi egzijans kò a. Tande pawòl yo byen wi, li di pa obeyi egzijans kò a. Tankou jan n t ap di, bagay ki mete yon moun nan kondisyon pou l pa ka sèvi Bondye. Bagay ki fè moun pa ka sèvi Bondye se egzijans kò a. Li di w pa obeyi egzijans kò a. Kò a gen egzijans ki pa dakò ak egzijans Lespri Bondye a. Konsa tou, Lespri Bondye a gen egzijans ki pa dakò ak egzijans kò a. Se bagay ki pa mache ansanm menm. Se sa k fè nou pa kapab fè sa nou vle. Menm si se Lespri Bondye k ap dirije lavi nou. nou pa ka anba lalwa ankò. Nou pa ka anba lalwa. Anba ki lalwa nou pa ka anba ankò? Anba ki lalwa? Anba lalwa peche a. Se anba lalwa peche a, paske lalwa peche a nou wè kisa ki ladan l. Lalwa peche a, se li menm k ap koz ou fè tout kalte aksyon ki pa bon. Tout sa w pa ta renmen yon moun fè w la, se lalwa peche a ki mete w ladan l. E pa lòt anyen ankò. Lalwa peche a, tankou la ou menm, tankou la m ka gen madanm mwen, mwen pa vle moun al nan madanm mwen. Lalwa peche a fè m al nan madanm ou. Se diviz sa yo nou vin debat sijè sa pou ou jodi a ou menm k ap koute nou. Ann konprann sa yo, ann met sa yo an pratik pou l evite nou nan kèlke bagay, pou l pa tonbe nan move pa, pou n pa tonbe nan move pa. Nou pral li vèsè 19 la toujou. Se fasil pou nou wè sa egzijans kò a fè moun fè. Men ki sa egzijans kò a fè moun fè? Imoralite, malpwòpte ak lòt. Konprann? Egzijans kò a, ou tande, imoralite, malpwòpte ak vi. Ki sa vi li ye? Li di w, se sèvi zidòl, se fè maji, se youn fè lòt lènmi, se fè kont, se fè jalouzi, fè kòlè, se youn pa vle wè lòt, se fè ti pil gwo pil. Se bagay sa yo ki fè nou pa ka viv bò kot Bondye, ki fè nou pa ka alèz sou latè a. An nou chanje bagay sa yo. An nou kite vye mès sa yo, an n kite kò a pote nou. An n viv anba Lespri Bondye pou n wè sa Bondye, ki gras Bondye ka fè nou, l ap pi bon pou nou. An n kite tout vye kò a, an n kite kò a dirije nou. An n chèche Bondye pito. Ou konprann? Kounye la m pral kite nou avèk yon dènye vèsè ki nan Matye, Matye 22 vèsè 37, 38. Matye 22 vèsè 37, 38. Matye 22, 37, 38. Matye 22, 37, 38. Ok. Matye 22, vèsè 37, 38 la, li di, Jezi reponn li, Se pou ou renmen Mèt la, Bondye ou, ak tout kè ou, ak tout nanm ou, ak tout lide ou. Se kòmandman sa a ki pi gwo, ki pi konsekans. Men sa m kite pou nou, frè m ak sè m yo, ke Bondye beni nou.